Men dèzòm de Dye te priye, yo pran sa an men, epi vin gon eklatman de revèy ki fèt, epi le peyi est sauvé jusqu'à présent. Nan plizyè kontre dans le pays, dans le monde, ou jwenn se sont des hommes de Dieu qui anbrase les choses dans la réalité epi peyi a benefisye. Pastè, nou wè peyi a plonje nan yon fenomèn kidnaping, ensekirite jeneralize, donk e menm sektè pwotestan pa epanye. Wi, tout moun ap viv sa. Si w gon mesaj ke w ta ka voye pou tout òm de Dye ki gen nan peyi an, kisa l t ap ye pou rive chanje sitiyasyon peyi an? Bon, si m ta gon mesaj m t ap voye, premyèman, avan w di moun, avan w chanje moun, se ou k pou chanje dabò. Se ou k pou chanje. Fò moun k avèk Bib an men yo, pou yo chanje vi yo. Pa egzanp, si ou nan sistèm, ou legliz la, ou gen de twa madanm. Ou pa kab chanje e sistèm sa ou pa ka chanje l, ou pa ka yon ajan di revèy. Si ou nan franmasonri, ou nan mistik pandan ke w avèk Bib an men, la vin gon amalgam. Ou pa ka chanje. Donk, fò w ka chanje vi w dabò, e pastè a sot di la, fò w gen lidèchip pèsonèl dabò, ou gen lidèchip familyal, ou pral gen lidèchip rejyonal epi nasyonal. Donk, sa ke m kapab di, mwen rankontre anpil lidè, m gen apot Salomon ke m renmen anpil, m gen apot Felò, m gen apot Maxo mwen, nòmalman ki gen yon lòt liy ke m apresye anpil, sa fè m koute a fon mwen. M gen anpil lòt òm de Dye m wè ki nòmalman ki byen konekte nan liy nan. Paske liy levanjil la pou le peyi fò l yon liy dwat. Si l pa yon liy dwat, yon pastè rive nan pouvwa oubyen rive nan kote, l ap fè le pire pase yon payen. Paske fò moun yo dwat, fò yo serye, entèg, kapab, etsetera. Pastè, pa rapò avèk fenomèn ensekirite sa a, ki mesaj nou ka voye bay otorite responsab yo, piske nou konnen yo gen responsablite pou bay sekirite nan peyi a an premye? Kisa ki ta dwe fèt nan sans sa a? Paske nou wè pastè yo viktim, moun ki deyò yo viktim tou. Fò m di nou, sa fè m mal anpil. Sa fè m mal anpil. Mwen menm, m p ap kouri kite peyi a. E milye pa m nan, milye eklezyastik mwen, m sekirize yo avèk metòd biblik, espirityèl, men le gran pèp n'est pas sécurisé. Sa m ta di, sa se responsabilite Leta, gouvèneman an, la prezidans, le gouvèneman ki pou òganize yo, e yo konn sa pou yo fè. Gen teknisyen, gen kapasite, gen mwayen. Donk, yo manke volonte. E sa n ka di senpleman. Nou wè silans ki fèt pa rapò avèk sitiyasyon an, gang yo nan radyo, y ap pale, y ap di se yo menm ki kidnape, pa gen mwayen fò gen kòb ki vini, pa gen moun ki di anyen, ou wè mesye yo alèz, kòman w konprann sa? Bon, aspè sa m pa ka di de grann choz ladan l, paske se yon aspè sosyo-politik ke l ye. Dakò? M pa yon politisyen. Dakò, men èske w preokipe pa sitiyasyon sa a? M tèlman preokipe, m priye pou sa, m sekirize pèp pa m nan. Kòman w sekirize l? Avèk lapriyè e dè fòmilasyon espesyal avèk pa nou menm. Priyè sèlman? M di w fòmilasyon. Si m di w fòmilasyon, sa vle di ke pa priyè non. Eksplike, pi eksplisit fòmilasyon an, sa di. Ou vle m eksplike w enpe? Popilasyon an pou l te ka fè sa w fè a, pou l te ka. Mwen di yo sa deja, petèt e pa tout moun ki tande. Te m di w yon bagay. Kidnapè a, non sèlman sosyo, li sosyopolitik, men l dyabolik tou. M ta renmen nou tande m. Li dyabolik tou. Gen yon dyab ki rele Azakamede. Se li ki nan tèt moun. Se li premye dyab. Dyab sa a, misyon ni se vòlè. Misyon ni se vòlè, touye moun. Gen Èzili kriminèl. Dyab sa a, lè l kwaze avè w, se san l bwè. Donk, mwen menm, fidèl pa m yo, m ba yo fòmilasyon an. Avanyè la, yo sot bare yon fidèl mwen. Se yon doktè li ye. Se yon doktè li ye, li sot pran kòb labank pou mwen, yo bare li. Epi, li gentan wè mesye ap vin sou li, 3 motosiklèt. An misye kanpe machin li, li desann, epi l lanse le sang de Jésus. Li di, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Epi mesye yo di, ok, ok, doktè. Epi doktè ap di, ok, kòm kretyen, li di, mesye, fò nou repanti, fò nou konvèti. Li di, mesye, priye pou nou, n ap repanti. Nou gen pou nou konvèti. Wè li, yo pa tire sou li. E m gon pakèt figi li atake avèk le non de Jezikri, le san de Jezikri, yo bloke zam yo, m pa gen fidèl ki mouri. Yo fè anpil atak sou nou, men nou pa rive atenn. E m bay nenpòt payen. Ou vle di m la sa k ap pase la yo p ap rive sou fidèl ou yo? Èske y ap idantifye fidèl yo pou yo konnen yo p ap rive sou yo? Non, e fidèl la pa dwe kite l rive sou li wi. Yo pa fidèl, e fidèl la pa dwe rive sou yo. Se fidèl la pa dwe kite rive sou yo. E sesi, non, m vle tout jounalis tande. Nan tout sa w tande a, m pa gen fidèl yo kidnape, m pa gen fidèl ki mouri anba bal kidnapè ni bandi. Paske m ba yo fòmil. Dakò? E, en? Ou gen dè milye. O, m gen dè milye. M gen dè milye. Okontrè, m gen fidèl, m gen plizyè fidèl ki fè bandi kouri. Nèg avèk zam kouri pandan ke yo menm yo vid. Yo pa gen zam nan men yo. Ok, e, pastè, swit aprè deklarasyon te fè kout.